De pasaj nan Fòlibète, yonn nan kote nou refere w se Benediksyon Otèl. E jodi a de konsè avèk Historique Haïti e Fort Royal, n ap pèmèt ke w dekouvri tout sa ki bon nan vil Fòlibète. E mèsi a patnè nou yo, mèsi a sponsò nou yo ki se Benediction Hotel, Trinity Hotel epi Fort Royal. Ann eseye gade ansanm Fòlibète, kisa ke li menm li bay. Se vil ki gen anpil sit istorik, men ann nou gade ki lòt bagay ki fèt nan vil la. Avèk manadjè Benediction Hotel, nou pral fè yon ti pale. Manadjè, bonswa, kòman nou ye? Bonsoir, nou anfòm gras a Dye. Nou anfòm gras a Dye. Nou kab remake ke manadjè a tout souriyant, rezon an klè. Manadjè a fenk sot ban nou yon bon ji tamaren kote ke li remake souri sou vizaj nou e sa fè plèzi anpil a manadjè a. Se vre. Sa pa gen manti nan sa. Nou alò manadjè se ke nou de pasaj nan zòn nan e nou chita nan Benediction Hotel. Benediction Hotel, avan ke nou pale de Benediction Hotel, prezante nou manadjè a. Kiyès ki manadjè a, ki moun li ye, ki etid li fè, etc. Non pa m se Donatien Adeline, ADM Bénédiction de l'Éternel. Mwen fè administrasyon, sekretarya, kosmetoloji. Ah, yo anpil. M fè patisri, kwizin, Oh là là, dekorasyon. Mezanmi. E gen toujou, m pa fin di. Sa se yon liv pou ta ekri voye ban nou. Ok manadjè, se ke moun yo wè ou etidye anpil bagay, e jodi a m wè yon foto ki di ke ou se yon chèf de kwizin. Bien sûr. Pa gen manti nan sa. Men pandan ke, avan m antre nan benediksyon, se ki pla lè w ap prepare ou santi w pi byen ladan l? Wow. M ta renmen w reponn mwen a kesyon sa. E m vle pou ke tout moun k ap gade wè yonn nan moun nan Fòlibète ki manje yo pi konn fè. Gade kamera pou di moun yo ki pla ou pi konfòtab lè w ap fè. M santi m pi konfòtab lè m ap dekore yon gato. Lè w ap dekore yon gato. Antouka, moun k ap gade la yo, moun k ap gade la yo, si w anvi marye, ou bezwen yon bèl dekò gato, se wè manadjè Adeline. Kounya la manadjè, ann pale de Benediction Hotel. Benediction Hotel se kòman ke l ye, ki diferan sèvis ke li menm li ofri? Bénédiction de l'Éternel Hotel se yon otèl ke nou twouve nan kè vil la, nan angle ri Sen Charles e ri Bory. Ri Sen Charles e ri Bory, ok. 52. Wi. E anndan Benediksyon nou gen yon restoran ki louvri chak jou 8 è di maten jiska 10 è di swa. Nou bay dejene, nou bay, nou gen pla di jou. Epi si w grangou aswè ou pa bezwen pè, ou mèt avanse w ap jwenn yon bagay pou manje kanmenm. Jiska 10 è di swa. Jiska 10 è di swa. Si w vini a 11 è. Sa ka rive m fon jan paske m pa renmen lè moun di yo grangou. Lè moun grangou w ap ba yo bagay kanmenm. Wi. Antouka, nenpòt lè li ye, pase nan Benediksyon w ap jwenn yon bagay pou manje. Wi. Ok manadjè, otèl la genyen konbyen chanm egzakteman? Nou gen 14 chanm. Nan 14 lan, nou gen 2 doub epi nou gen 12 senp. 2 doub, 12 senp. Wi. E ann nou eseye pale de chanm yo toujou. Anndan chanm yo, an tèm de konfò, se kòman sa ye? Nou, chanm yo friz, yo gen klimatizè, yo gen televizyon, nou gen wifi, dlo cho, dlo frèt. Oh la la. Wi. Bon bagay. Bon bagay. Ok, kounye a, ann nou eseye gade. Jan ke w ap eseye di m la, n ap gade chanm otèl yo toujou. Èske nan otèl la, tip de kabann nou ofri yo, paske gen de kabann ou konn si w soti anlè ou tonbe, sa ka rive ke tèt ou kase. Non, bagay serye. Lè w di m bagay serye, sa w vle di m pou kabann nan? Òtopedi. A di kabann, oh la la! Sa vle di on nèg ki gen pwoblèm vin dòmi nan Benediction Hotel. M pap menm tande sou kabann. Pap menm tande sou kabann nan. Ou la, enben madanm manadjè, ann di sa dans les coulisses. Si pandan on moun nan chanm nan ou pap menm tande, sa vle di nou bay moman alèz. Non, nou pa bay moman. Non, non manadjè. Manadjè gade moun yo. Yon otèl ki gen de kabann ki pa fè bri, nou pa bay moman? Non, nou pa bay moman. Sa se politik nou. Politik nou pa bay moman. Ya, se ke nou pa ka diskite sou sa. Politik otèl la, se ke li pa bay moman, nou pa gen pwoblèm. Touswit apre ke nou fin wè chanm yo ki gen yon konfò ki enteresan, è kondisyone, eau chaude, eau froide, se bon bagay. Kounye a, ann nou ale nan kesyon restoran. Èske restoran i ouvè dirèkteman pou moun ki anndan otèl la? Non, li ouvè o gran piblik. O gran piblik. Wi. Ok, gen yon kesyon fò ke m te poze w avan kesyon restoran an. Lè ke yon moun pran yon chanm nan otèl la, se kòman ke nou jere l? Èske nou ba l peti dejene oubyen sa enkli? Peti dejene enkli. Jeneralman, sa nou bay kòm peti dejene? Nou konn bay fwi, nou bay espageti, omelèt. Oh la la. Wi. Omelèt, se li ki ze a? Wi. Paske mwen lè w di omelèt, m sou dout. Èske se yon O yo mete lèt ladan ki fè omelèt? M ta poze tèt mwen kesyon, men omelèt se ze a. Ze, ok. Se ze a. Ann di l an kreyòl. Ze fri. Ze fri, bannann. Ok. Nou bay mayi ak fèy. Bon bagay. Bay kreyòl nèt. Ok, bon bagay. E anpil lòt bagay toujou. Ok. Se ke, èske yon moun ki pran peti dejene nan Benediction Hotel, w ap tounen ankò? Wi. Yo ba w kantite, yo ba w kalite. Wi. Paske m konnen dèfwa lè kalite a yon ti jan enteresan, kantite a konn minim. Non, moun yo konn mande pou nou double yo ankò. Lè sa moun nan achte plis. Lè moun achte. Ok. Anplis de sa yo ba li. Sa vle di menm nan peti dejene a gon kantite ke yo ba w, men si w vle manje plis, nèg tankou m ki ka frape. Sa depan de kòman nou vini. Si nou vini an gwoup, nou mande pou se bivèt, nou fè l pou ou. Ok, ok. Si w vle manje pou w remanje ankò, pa gen pwoblèm. W ap manje. Pa gen pwoblèm. Pòch ou pou ki manke w. Sèl sa. E menm si w pa gen lajan. Nou p ap kite grangou tchwe w. Nou p ap kite w ale. Paske nou sansib pou kliyan yo anpil. Sansib pou kliyan. Le client est roi. Bien sûr. Pa gen manti nan sa. Non. Depi w vin nan Benediksyon, ou se yon wa. Se pa yon ti wa ki nan yon bifèt non, men ou se yon wa, yon vrè wa kote ke w ap ka enjoy ou. Nou toujou nan Benediksyon Hotel kote ke n ap pale avèk manager Adeline. Epi pa bliye ke show sa posib gras a Benediksyon ki se youn nan sponsor nou e patnè nou yo ki se Fort Royal ansanm avèk Historique Haïti. N ap kontinye fè ti pale. Se vre otèl la pa bay moman, men gen yon restoran, gen yon bar k ap fonksyone trè trè byen. Ou ka vin manje, vin enjoy, vin pran ti plezi. E pa bliye lè yo di pa bay moman, sa pa vle di pa vin nan chanm yo non. Ou ka vini, men w ap vin dòmi, w ap pase nwit, fè semèn, mwa menm, otèl la ap kontan resevwa w, pa vre manager? Alèz. Kounye a, ann eseye pale de restoran. M konnen gen yon ekip k ap fè yon bon travay. E m ka oze di ke m manje 2 fwa anndan Benediksyon deja, la, m prèske natiralize Fort Dauphinois. Men di m non, se kòman ke nou jere kesyon restoran an? Kòman sa jere? Nou gen yon ekip ki la pou bay bon sèvis e sitou yon chèf ki la pou fè nan sa ki konsène pizza, hamburger, tortillas e petit pyès yo, si m ta vle di l konsa. Aprè sa, pou dejene yo, nou gen yon moun. Epi pou manje midi yo, nou gen yon moun. Manje midi oubyen pla prensipal, pla konsistan yo. Wi. Èske nou pa gen pla du jour? Wi. Se jeneralman kisa nou bay kòm pla du jour? Chak jou yo gen yon pla diferan. Chak jou gen yon pla diferan. Wi. Ou pale m de tortillas. Se a baz de tòti, se ak tòti yo fè l? Non. Ah, padon, tortillas. Mwen se ak tòti yo fè yon bagay konsa. Tortillas se yon petit pyès, yon bagay ou ka vin manje. Wi. Ok, pa di tankou m, tortilla se pa ak tòti yo fè l. Vin nan Benediction Hotel, vin goute kisa ki tortillas. Men touswit nou gen yon bar k ap fonksyone. Wi. E se ke m konn wè moun ki vin bwè, pran ti plezi yo la. Men m wè ke nan bar, pa reyèlman gon ti kote ki twò fè nwa pou moun danse. Pa gon rezon pou sa? Nou pa gen espas. Se ke se yon kote moun ka vin fè ti pale, ti tèt a tèt, men ou pa oblije. Nou konprann. Nou konprann. Nòmalman, madam, se ke pandan n ap pale de otèl la, nou konnen ke tout otèl gon spesyalite. E talè a, ou aprann mwen dans les coulisses ke se ji tamaren ki spesyalite otèl la. Wi. Èske se pou sa m konnen moun yo konnen an ki fè ji tamaren spesyalite nou? Bon, se paske ji tamaren an, se yon pwodui lakay. Ok. E nou, si nou lakay, fò nou itilize pwodui lakay yo pou nou bay moun lakay ak moun k ap vini bon sèvis. Bon sèvis. Wi. Gen yon oditè ki mande m pou m mande w, e m panse ke si l te anfas ou, li t ap di w sa. Yo souvan di ke ou s on chèf, e n ap di l an bon kreyòl, e sa anpil moun ap chèche l. Yo di ji tamaren bon pou gason. Èske se vre? Eksperyans sa moun di w pwouve sa? Bon, jan m wè yo kouri sou li lè m genyen l, on dirait que se vre. Jan ke moun yo bwè l la, ou panse sa? M panse sa. Nou toujou nan Benediction Hotel, n ap pale avèk manadjè a, n ap fè yon ti pale manadjè. Kounye a, ann nou eseye chanje ang lan manadjè. Wi. Otèl la gen konbyen tan depi li ouvri? Bon, otèl la gen anviwon 7 an depi l te egziste. Ah, 7 an. Ok. Men te gen yon ripti pou nou, nan lide pou nou te kab agrandi l e rann li pi atreyan pou moun k ap vini yo. Li te fè anviwon 4 an kanpe pou nou te fè mete tout estrikti nou gen kounye a. Men nou genyen 15 mwa depi nou reouvri. Nou reouvè pou bon. Wi. E la m panse ke se yon respè nou gen pou kliyan yo, nou fè 4 an fèmen pou nou bay yon bon sèvis. Wi. Ah, sa se a felisite. Mèsi. Sa se a felisite paske trè souvan an Ayiti, menm yon machin ke nèg la gen, toutan li pa fini nèt, Li p ap fè sèvis ladan l. Men respè ke nou gen pou kliyan an, e m panse ke moun k ap gade, e pa manti ke m ap fè. M vini la, mwen manje la, mwen wè sa ke m ap di a. Kounye a, ann nou eseye gade se ke anpil fwa nou konnen yo konn di Fòlibète se yon kominote ki trè fème. An tèm de frekantasyon, kòman sa ye anndan otèl la? Èske nou gen anpil moun ki vini? Kòman sa ye? Bon, ou konnen se otèl, se nan vil la li ye. W ap jwenn mwens moun nan vil la ki frekante l nan kad sèvis otèl la, byen si. W ap jwenn plis moun deyò, men moun nan vil la yo ede nou anpil nan maketin, epi pa mwayen rezo sosyo yo, yo fè anpil piblisite pou nou, sa fè nou jwenn anpil moun deyò ki vini. E nou ap mete tout nou menm tou, lè moun yo vini, pou yo ale, men pou yo tounen ankò. Nou fidelize kliyan an. Se ale epi retounen n ap tann ou. Men di nou, se ki epòk ke otèl la plis gen moun? Epòk otèl la plis gen moun, se epòk mwa desanm, avèk epòk 19 mas, 17, 18, 19 mas, epòk fèt patwonal Fòlibète. Sa vle di epòk sa yo, si yon moun vin nan otèl la, nou pa ba moun nan yon ti sirèt, se vle nou pa vle. Sa vle di epòk sa, se ke kè manadjè a kontan. Wi, tout manadjè. Tout manadjè kè yo kontan. Se ke depi w vle vin nan otèl la, ou vle wè manadjè a k ap souri, kwake l toujou ap souri. Fò l ta fèt Fòlibète chak jou. Fò l ta fèt. Oubyen mwa desanm. Wi. Se moman sa, bon bagay. M panse ke se enteresan manadjè paske anpil fwa moun yo dwe konnen sa. Epi m panse Fòlibète gen yon pakèt espas touristik, yon pakèt sit touristik. Se ke ou menm k ap gade show a la, se ke ou ka vin Fòlibète kounye a, w ap gen kote pou dòmi, w ap gen kote pou manje alèz, e w ap fè anpil, anpil, anpil dekouvèt. Manadjè, m panse ke nou sou wout pou ke nou fini, paske se yon ti pale n ap fè, n ap pèmèt ke moun yo wè kòman ke sa ye nan Benediction Hotel. Kounye a, ann nou eseye gade pou nou wè kòman yon moun ka fè pou ke li rezève. Èske depi yon moun ap vin nan otèl la, li oblije rezève? Oubyen si l ap rezève, kòman pou l fè sa? Bon, rezèvasyon an, li pa yon enperatif. Sa depan de epòk la. Sa depan de moman an. Jan n sot di l talè a, si se nan epòk fèt Fòlibète ou konte vin Fòlibète, m konseye w rele davans, yonn, de mwa. Fè rezèvasyon yonn ou de mwa alavans. Men, gen epòk ki kalm, wi, ou konprann? Gen de lè, pa gen anyen menm. Ou ka vini, ou jwenn chanm. Tou jwenn chanm ou. Konsa tou, si epòk la se pou mwen li ye, menm si li pa fèt Fòlibète, ou ka vini ou pa jwenn. Ayayay. Ou konprann? Si se yon bon epòk. Wi. Bon sezon. Sa ka rive, ou vini, ou pa jwenn, ou pa jwenn chanm ki disponib. E se pou sa nou gen email, nou gen nimewo telefòn. Tou bay moun yo la yon fwa, manager. Email Bénédiction de l'Éternel, se info@benedictionfl.com. Bénédiction, èske se an fransè l ekri? Kòman Bénédiction ekri? An fransè. B-E-N-E-D-I-C-T-I-O-N. T-I-O-N. T-I-O-N. Nou di m se info. Arobaz. Arobaz. Benedictionfl.com. Benedictionfl.com. Wi. E nimewo telefòn se? Nou gen 35 96 78 38. 35. 96. 78 38. Ou kwè moun yo byen tande, manager? Li gen yon Digicel tou. Ban nou li. Ki se 37 17 86 81. Ou di m se? 37. 37. 17. 17. 86. 86. 81. 81. Wi. Manager, n ap pale nou nan epòk ke otèl la pran plis moun. Ou gen de epòk ke w ban m. Wi. Men m panse ke jeneralman gen twa epòk. Ou pa antre grann vakans. Èske pandan grann vakans Fòlibète pa reyèlman frekante, pa gen anpil moun ki vini? Kòman sa ye nan pou kesyon otèl? Bon, paske nou te reouvri ane dènyè, sa pa te cho. M poko konnen pou ane sa kòman sa ap ye, se sa k fè m pa elabore sou li. Wi. Te gen kowonaviris tou. Nou espere sa ale paske ou konnen kòman bagay yo ye deja lè w ap fè biznis, se pwofi w ap chèche, ou toujou ap atann ke pòt yo vini fasil. La, m panse nou pale de otèl la, men se ke si otèl la ap gen moun pou vini, si moun pa vini, gen yon pèsonèl pou peye. Otèl la gen anviwon konbyen moun k ap travay ladan l? Nou gen anviwon 14 anplwaye. Anviwon 14 anplwaye. Wi. 14 chanm, 14 anplwaye. Èske nou fè 14 plat manje chak jou? Nou bay moun yo 14 dola pa jou? Kòman sa ye? Èske se konsa? Ebyen, ok. Se pa yon bagay konsa. Men m panse ke nou sot pale de rezèvasyon an menm tan. Di nou non. Èske nou aksepte tout monè anndan Benediksyon? Ameriken, peso, goud? N ap evalye li o to di jou, lè moun nan vini avè l. O to di jou. Wi. wi. Men nou pa dakò kat de kredi, jan de bagay sa yo. Bon, se yon pwosesis ki an kou, men nou poko set up. Nou poko set up sou sa. Mezanmi, nou avèk manadjè Benediksyon. Nou pale anpil, nou pale anpil. Manadjè a di nou anpil koze, se ke anndan Fò Libète, nou wè ki moman pou ke ou vin vizite, sitou moman fèt la, e fòk ke ou rezève. Manadjè a di nou ankò se ke eleman prensipal nan kwizin yo oubyen nan ba yo se ji tamaren, e li renmen dekore gato anpil. Kote l dekore yon gato, se ou menm ki t ap marye a, vin remarye, divòs pa ladan l, sa bèl. Ebyen, manadjè, m panse ke nou pale anpil. Èske ou pa gen yon mo ke w vle di moun yo k ap gade la, si w ap envite yo pou yo vin nan otèl la, pou yo vin dòmi, se kisa ke w ap di a yo menm? Ok. E mo pa m pou chak moun k ap gade show a, se vin fè eksperyans avèk Benediction Hotel, ou p ap regrèt. E m asire w, se meyè kote pou w vini nan Fòlibète, paske ospitalite a, se la l ye. Ospitalite a, se la l ye, sa ki vle di, depi w vin nan Benediksyon, ou deja beni. Antouka, mèsi manadjè, se yon plezi pou ke n te pale avèk ou. Mesdames et messieurs, mèsi a chak moun ki t ap gade show a la, se ke toujou nan vil Fòlibète, pa poze kesyon si w ap vin Fòlibète, kote ou pral refijye, kote ke ou pral loje. Sa pa difisil ankò, gras a otèl, gras a Benediksyon et autres. Ebyen, jodi a, show sa li menm li te posib gras a patnè nou yo, ki se Historique Haïti epi Fort Royal, e sponsò nou yo ki se Benediction Hotel e Trinity Hotel. Mèsi paske w t ap gade e pèmèt ke m di w ke m se prezantatè, se vre, men m te gen yon kameramann avè m. M te gen tout yon ekip e se gras a yo show sa li menm li rive posib. Bèl kout kamera sa yo w ap gade la, li posib gras a Olem e kòm asistan ki se Ricky menm k ap rele DE ki se direktè egzekitif e tout ekip la ke m p ap oze site paske m konnen ke ou pa gen tan pou sa. Prezantatè a toujou, Gesner Geffrard. Abòne, pataje, se meyè fason pou w dekouvri moun k ap fè sa ki bon e bay Kisòfè jarèt nan sa l ap fè a. Mèsi tout moun!